Pèsonn moun pa ka di yo pa konnen nan peyi pa nou, afè lajistis la li menm, li pa egziste. E sa tèlman grav, menm fanmi Jovenel ap mande èske y ap rive jwenn jistis pou ansyen prezidan an. Ebyen pèp la li menm, li chwazi jwenn jistis nan fason ke l kapab. Kote pèp la rive anvayi 3 bandi e yo rive etenn souf yo. Èske Babekyou p ap sispann fè gwo anons sou peyi a? E nan anons sa yo, misye fè bagay la vin pi grav. Si yo fèt jan l di l la, manman pitit se mare vant. Antretan, bagay la rèd pou Vitelòm wi. Kote mesye sa toujou ap defann tèt li kòm ke li pa bandi. Men misye a rive pran frap nan men lapolis. Wi, lapolis fè gwo frap sou Vitelòm. Èske Lèzetazini vle fè yon bagay pou pnh la vre? 1, Èske Lèzetazini gen volonte pou fè yon bagay pou lapolis nan peyi Dayiti? Ebyen, nou la, nou gran timoun, ann swiv. Kounye a se tan pa w pou nou salye w. Nenpòt kote w ye sou latè beni, n ap di w kenbe la, pa lage, toujou rete avèk nou sou chanèl sa ki se Aktyalite Ayiti. Ebyen se letan pou swiv deklarasyon Babekyou, mesye sa ki pa sispann pale. Swiv avè m. Jodi an, ilegalite sosyal ki gen nan peyi sa, si nou pa goumen kont moun sa yo, peyi a prale dwat nan yon gè sivil. Paske nou rive nan yon faz, aprè 200 zan, nou menm nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, man youn man tout, jodi a li pa yon senp batay pou pouvwa, kontrèman avèk sa moun ap fè kwè e bandi. Bandi ke pèsòn rive pa idantifye, rive etenn souf yon ajan udmo nan zòn Lenbe ki se Jocelyn Jean Philippe kote mesye a rive resevwa plizyè bal. Donk, nou wè to de kidnapin nan se chak jou l ap ogmante nan peyi sa. Kidnapin nan vin tounen yon jwèt. Mezanmi, peyi a malad. Wi, peyi a malad anpil. Ok. Ann vire kounya sou Channmas la. Gade kantite machin ki kanpe. E w ap poze tèt ou kesyon, mande depi konbyen jou machin sa yo rive kanpe la? E pou ki rezon? Ebyen rezon an senp, se paske mesye yo, chofè yo, yo pa rive ka travèse Matisan. Poukisa? Se paske bandi ap kidnape yo e rive sezi tout machandiz ke yo pote. Ebyen, ann gade tou kòman pèp la te reyaji sou bandi sa yo tou. E bandi sa yo tou rive vale ak de nesans yo. Nou gen 6 jou, nou gen 6 jou depi nou bloke nou pa ka travèse. Wè, nou nan wo nan vare, nou fè 6 jou vare, bloke nou pa ka travèse. Lè nou fin travèse rive la, kounye a nou kontan ansanm avèk ou, ou di jodi a fè konbyen jou? 6 jou, 6 jou. 6 jou depi w kanpe sou chemen sa? Depi m fin chaje, depi m fin chaje nan vare, kounye a lè m jwenn yon ti espas m soti nan vare, m ap ka al Matisan m fè rès lè a la. Ok, men èske ou gen garanti ou kapab pase Matisan? Bon, yo di wout la debloke, kounye a m pral gade, m pral gade si m ka pase. Ebyen ok. Mèsi. Depi yè nou remake kamyon sa yo menm yo la, èske ou ka di nou kisa ki lakoz kamyon sa yo se la yo prèske ale? A ou konn kijan bagay yo ye, sof ke ou konn kijan Matisan pa ka pase. Depi kilè kamyon kanpe la? Gen anpil nèg ki la pandan plizyè tan, mwen menm talè a m pa wè la mwen. Kounye a gon ti pasaj m ap wè sa m ka fè. Donk kounye a la m wè alò ap fè entèvansyon pou ta ale, èske ou panse pou jan anba ye a w ap ka rive? A Jezi konnen. Paske yo deja di nou gen Èske yo enfòme nou ke yo asire nou nou ka pase Matisan? Yo pa asire, yo sof ke yo rele nou n ap gade pou n wè. Donk apèl sa soti pa bò kiyès? Hein? Apèl sa soti pa bò kiyès? Nou pa konn, m pa konn pa kiyès. Mèsi. Men si sa ta rive nou pa ka travèse, èske n ap tounen menm jan? Wi, wi, n ap tounen. Ok, mèsi anpil. E vwala, jan nou ka konstate, kounye a mesye yo menm, y ap eseye wè kòman yo ka tante e franchi e zòn Matisan. Men se konsa sitiyasyon li menm li konplike nan zòn sila. E se sou Channmas la, alò jan ke sitwayen an di l depi yè, yo oblije fè eskal yo e yon fason e pou yo te ka vini pandan gen yon ti pasaj pou yo e kouri pase e nan zòn Matisan. E vwala, nou toujou nan zòn Channmas, jan ke n ap konstate, ebyen, se konsa kamyon yo menm, yo oblije estasyone yo la, e paske pa t janm gen espas, alò, pasaj pou yo pase nan zòn Matisan, konnen mesye ak gwo zam yo menm, yo te bloke zòn sila. Kounye a, e kamyon yo menm pa ranje yo la, e paske yo di yo, yo kapab pase pou kounye a, paske wout la debloke. Vwala, nou menm, nou se zye w ak zòrèy ou, tanbou verite, nou kapab pèmèt ou kòman sa ye. N ap raple w gen nan kamyon sa yo, selon sitwayen yo, selon chofè yo, genyen nan kamyon sa yo ki deja gen 6 jou depi lè yo kanpe sou Channmas la, koz yo pa janm ka jwenn espas pou yo pase, yo pa t ka jwenn wout la, Matisan li menm te bloke, yo pa t ka pase nan zòn sila akoz de kout bal bandi ak zam yo menm t ap tire nan zòn sila. Ebyen nou menm medam mesye n ap pèmèt nou viv kòman sa ye an. Gade, gade, gade yo la avèk zam anlè. Gade yon pakèt ti mesye bò isi a te gen zam m pat konnen. Bon sa yo ye, jèn ti gason yo gen zam wi. Kounye a, yo vin tiye vòlè. Bon jèn ti gason sa yo, sa yo te fè zam sa. Yo genlè pran youn yo poko pran lòt la. Yap tou tiye l, lapolis pa vini, yap tiye l. M pa wè vòlè yo non, ki bò yo ye la? Yo genlè jis anndan dèyè. Men m tande bri bal talè, anpil bri. Wi, pòt la ouvri. Pòt la ouvri. Men yo gen zam, m pa ta vle yo tiye moun yo. Yo gen zam sou yo, yo gen 2 zam. Wi, yo gen zam, yo tire anpil. Wi! Mezanmi! Mezanmi! Wi, nèg bò baryè a ka pran bal. Nèg bò baryè a pran bal. Ki t ap travay nan depatman Artibonit, ki pa la swit ki pral transfere dan le nò. Polisye a pral transfere nan nò peyi a. Nou tande pwòch Jocelyn Philippe ki pa sispann plenyen nan radyo sou anlèvman swivi de sekestrasyon. Ok, yo gen dwa leve yo retounen w, men pa lefèt ke yo kenbe w yon kote, yo fèmen w yon kote, epi y ap mande lajan, se sa n rele sekestrasyon an. Fanmi nan plenyen anpil, yo pa gen nouvèl Jocelyn Jean Philippe, polisye 26 yèm pwomosyon, ki te detache dan le Nò, udmo, men ki te kantone nan baz udmo ki genyen nan komin Lenbe, depatman Nò peyi a. E gen de bagay mwen menm ki rive vin jwenn mwen sou kidnaping polisye sa a. Sou kidnaping polisye sa a, gen de moun yo arete. Gen de moun yo arete e gen de lòt moun tou polis nasyonal la li menm nan nò peyi a, yo menm y ap chèche. Efektivman, petèt se pa sa fanmiy nan ta renmen tande, men se la nouvèl. Se la nouvèl. Polisye Philippe, Jocelyn Jean Philippe, li mouri. Polisye a mouri. M ap di l, polisye a pa mouri lakay ougan an. Pa bliye, m se moun nan Nò. Alò, polisyè a efektivman mouri nan kay ougan an. Men ougan Jean Rony se yon gangan nan ti bouk Pò Mago nan bra gòch. Boukante lapawòl. S on ougan nan zòn nan.